Waw, kiyès ou te byen bezwen? E mwen menm ki pou sot deyò lari a m al chèche nèg pou ou, sa w jwenn nan mari moun? E ou menm, konbyen kòb pou yo peye w pou kite soumoun, pou kite nan kòlèt? Ou wè m nan lari a w ap vin poze m kesyon pou gason, w te gon mari? Bon ou menm jèn fi sa, kòman w fè chen konsa? E nèg ou pa ka jwenn? E mwen k pou mete nèg sou tè a pou ou? Gad yon jèn fi soumoun. Ban m di w yon bagay, Marijàn, ban m di w yon bagay, fanm sal. Ban m di w, wè nèg sa, sou fyèl mwen pou pase, sou zantray mwen pou pase pou pran l, tande. Bagay sal. Premye jèn fi m wè ki chen konsa k pa gen santiman konsa. Pito m ale pase si m okipe w w ap fè m vomi. Anyn, kochon kwabosal. Kounya m ap tou kanpe la tann nou. Sèl mwen k wè sa m ta fè. Oh, e pa dam ki dwe m nan, m pral pou li. Bondye fè m te sot nan lari. Madam, ou tande m rele w wi. Ou tande m rele w. Poukisa bonswa sa? Ban m lajan m. M pa nan bonswa avè w. Ban m lajan m manman vòlèz. Gad figi fi a mesye. Epi w ap trete m vòlèz paske m dwe w lan? Wi, e vòlèz ou ye vre. Tann dat ou dwe m ou pa janm peye m. Gade pèpè m yo sou. Gad yon bouzen je chèch mesye. Pèpè w yo madam. Byen gade pou w wè si se yo k sou mwen. W sonje sa w te vann mwen? De ki lakyèl yo pa pèpè m nan? De ki mele m? Poukisa w ap koupe pitit? Ou chita la w ap vòlè mari moun epi menm yon pèpè w pa ka peye? Oh non madam, mwen dwe w, tann mwen pou m peye w. E pa paske m dwe w pou w ap di m tout betiz sa yo devan tout moun non, si m pa t dwe w. Ebyen oke, m ba w dèle 11 jou a m p ap mache dèyè w ankò manman vòlèz. Jezi kenbe m pre lakwa. San ou te vèse la pou m ka pirifye tout nanm mwen ki ta plonje ladan l. Ou menm ki nan site a k ap tande m, m vle fè w konnen ke Jezi te vin mouri pou ou. Li te al sou lakwa, li te klouwe sou lakwa pou l te bay lavi l pou ou. Ou menm, ou sipoze aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Amèn, amèn, amèn. Jezi vle ba w lavi. Wi, li vle ba w lavi. Li vle ba w lavi ki p ap janm fini an. Amèn. Bèl ti demwazèl, m salye w nan non Jezi. Bonswa mesye. Ann pale. M vle pale w de Jezi Kris. M vle pale w de lavi ki p ap janm fini an. Machè demwazèl, mwen santi ou gon strès. Mwen santi gon peche k mare w. Mwen santi ou pa an bòn imè. Sa k pase menm? Ou mèt esplike m. Mesye, ou p ap ka ede m, ou p ap ka ede m. Pa kanpe m nan wout mwen. Si m ka vin nan zòn nan, se Bondye k voye m. M pa vin ak pwòp volonte m. Gade, si m vin nan zòn nan, se paske Bondye te gentan gon plan byen detèmine ke m t ap kontwole w pou m fè yon bagay pou ou, demwazèl. Esplike m pwoblèm ou. M ka esplike w pwoblèm mwen paske w p ap ka ede m. Lè fini mesye, m prese. Pwoblèm m gen la, èske m ka kanpe nan pa lanmou? Ok, demwazèl, mwen gon kesyon pou ou. Ou konvèti deja? Nan ki konvèti m te ye mesye? M dwe peye a m pral konvèti, a kisa m ap peye? Ou wè si w konvèti? Ou wè si w konvèti kounye a la menm? Pa gon pwoblèm ou gen Bondye pa ka rezoud li pou ou. Kounye a la menm, kounye a la menm li ka fè sa. Pou m konvèti? Bon se nan mari moun m jwenn kòb mesye w al voye m konvèti. Kounye a lè m konvèti a kisa m ap peye moun m dwe yo? Gad on mesye. Ou di se nan mari moun ou jwenn kòb pa vre? Men Bondye li menm l ap chanje lavi w. Alòs ou konvèti, ou aksepte l kòm sovè pèsonèl ou, gade wè tout dèt ou l ap peye tout! Oh! E vre? Enben banm Jezi m pitit. Gade met ajenou. Met ajenou. Ajenou. Gade, gade, gade. Oh papa. Tout sa m di, tout sa m di ou pral repete aprè m. Amen. Di Seyè Jezi. Seyè Jezi. Seyè Jezi. Seyè Jezi. Mwen vin kote w kounya. Mwen vin kote w kounya. Mwen koube m byen ba devan w. Mwen koube m byen ba devan w. Pou m retire tout peche m. Pou m retire tout peche m. Retire tout sa k pa bon nan mwen. Retire tout sa k pa bon nan mwen. Le jou. Le jou. Le jou. Le jou. M al nan mari moun. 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 Oh! Lè bouda m pran vè a, kisa m ap peye dèt mwen yo? Gad jan w pastè sou moun. Oh oh! Gad on kaka. E kisa m pran la? Gad on chawony.